Ou pa ta fè m sa, vanjans, vanjans. Tracy, mwen pa merite sa. Se te gason malè k rive isi a. Poko konn nan mache. M pral lakay ou menm w ap mache kot badikan w. Ey manman poul, m pa bezwen w lakay mwen ankò non. M pa bezwen w devan pòt mwen ankò aprè derespektan sa w fin fè lakay mwen an. Ou ko wè. Ou deja pa menm peye m nan, ou fè dyab la ban m pwoblèm tout nan nwit lan. Ou ko wè. Kisa m ko wè? Aah, anbyen zòn nan w ap kite. Ou konn sa k pase? Ou te di m pa gade dèyè. Pandan m prale, m pa konn si se pa ou menm menm ki te voye wòch la pike m menm pou m te tounen. Ayayay manman poul, w ap gentan konnen. M konnen dyab yo p ap dòmi. W ale, ou fè tout derespektan sa anndan kay la, menm ou santi ou pa kite pou dyab yo bwè yon kleren, ou te vle pwen an pa gate, Ou konn sa k pase? M pa vin la pou tout diskou sa yo. Wè, pwen an m deja konnen li gate paske m te gade dèyè. Ou konn sa k pase? M tay dèyè yon nèg. W ap ban m nèg la. W ap refè pri an, epi mwen menm pou m pote pe w. Ou pa refè pri sa, m pral anndan badjou la m kraze tout sa ki gen. Non, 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 non. Te konn pwoblèm mwen, se pa de sa w t ap vin pale avè m la. A kisa? Te gen pwoblèm vre cheri, ou pa t ap tann se mwen menm ki te pou al lakay ou. Se sa pou ta di mwen pou ta la m t al lakay ou e ti sè w la m te jwenn wi. Oh, ki chans ou t al lakay mwen? Si m pa t gen pou m te ba ou, m gen pou m di w. Ah, ta pitit dyab li ye sa, m gen pou m pale avè w, m gen pou m di w yon bagay serye la. Di m non. Oh pitit, ou pa konnen avè mwen sot a mennaj mwen an n ap pale, epi l gen yon zonbi ki parèt sou nou. Oh, zonbi an pa pè, li di si nou pa kraze relasyon an, n ap. Kisa? Ebyen pitit, m pa ka di w anyen. M pa ka di w pou kraze relasyon. Ou deja konnen, nan lanmou toujou gen difikilte. Se jis pasyans. Talè! Se pa di pou m pran pasyans, ak kisa m pral pran pasyans? Ak zonbi a? Non cheri, m di w pasyans, jis pou w ka jwenn solisyon. Humm byen ok manman poul map wè mwen menm avèw kiyès ki pi dyab humm devan devan pòt mwen an nan badjim nan wap vin fè derespektan sa ebyen ok manman poul pa gen pwoblèm. Vanjans, vanjans, vanjans. Hey madanm hey manman poul ba wap pran nou manman poul hey hey manman poul hey manman poul humm. Mesye mesye Woy gen pwen kot pwen sa yo. Men ve di kisa pou m fè paske m pa konn sa pou m fè. Ebyen cheri si w soti pou fè, soti pou wè kisa k genyen an. Soti, soti ki wap di? Nan bòkò. Kisa? Kite zonbi a kase kou. Antoulèka pitit demen maten m pral lakay ou pou n pale. Vanjans, vanjans, vanjans. Yo, sa k gen la? Oh, bebe. Kouman w parèt konsa? Ou ta konn ou konnen pwoblèm ki nan dèyè m deja. Se konsa w te konn ye ansanm avè m avan w mete m chita lòt bò a, ou pa janm parèt. Bebe, si w konn sa k pase, se solisyon nou jwenn wi. M jwenn ak Paska, m al lakay Paska, Paska fè m konnen gon ti remèd. Depi nou pase ti remèd sa, gade, zonbi a se pow! Zonbi a se fann l ap fann, l ap fann kote wi. Kounye a la, Paska fè m chita ap tann li devan pòt lakay li a. Nan tann Paska, m pa janm wè Paska dòmi pran m. Mwen menm panse se kidnape yo kidnape Paska. E chache m pral chache misye nan lari a, pase m ap rele misye m pa ka jwenn li. An, w ap konnen. Talè, ki de Paska w ap pale m la? Paska, Paska, zanmi m nan, pi bon zanmi m nan. Sa w wè ki pi wo a. Misye wè, mwen m gen zanmi cheri. Misye gentan ban m solisyon la pap pap. Paska? Oh Paska, kote w te mete m chita ap tann ou avan an, ou l parèt. Se sou koze l vini, l ap manyen cheve. Pa fè sa! Pa fè sa cheri! Mwen menm, m pa gen zanmi ki kabrit. Pa fè m bagay konsa. Oh oh! Wè, ou pale de lòt bagay, men zanmi m yo non. Zanmi m yo se san m se frè m. Koze avè w, Paska al chache remèd pou mwen. Se remèd l al chache pou mwen wi. Kounye a l al chache remèd pou ou, w ap vin met lòt bagay nan tèt mwen. Se sa m pa renmen avè w la wi. Antoulèka wè, jodi a m vin avè w nan menm ti pozisyon an pou zonbi a vini. Pou m moutre w, pou m moutre w ki nèg ki mwen. Pou m moutre w m fè Jet Li, m fè Jackie Chan. Wè zonbi sa jodi a li vin la l ap kase kou l sèk, l ap mouri de fwa. Afè zonbi p ap ban m pwoblèm ankò menm. M gentan gen Paska k pe ban m remèd. Rodrigue ankò ki ta ban m remèd. E m gon fòs sou mwen la jodi a pou m batay ak zonbi. Non, ou gentan gen solisyon nan men w la wi. Afè zonbi p ap anmède nou ankò kounya. Kounya apre nou fin batay kont zonbi a se maryaj. Pa vin pale m de lòt bagay, maryaj. Oh Letènèl, fè Max rive sou mwen. Woy, woy, Rodrigue, papa. Wè, m ap met ajenou devan w, papa. M tande se ou menm k ap ba Max konsèy pou l ka tounen avèk fi a. Se pa vre? Ki fi ankò? M pa konnen kiyès ou ye, si se yon prezidan w ye, oubyen se yon senatè w ye, oubyen se konseye w ye. M bezwen konnen kiyès ou ye. Frè m, gade wè. Tanpri souple frè m. Ba bagay sa vag, si w pa vle mouri. Si w pa vle mouri, ba bagay sa vag tande. Yo men, sa k ap pase konsa? Se pa mennaj Max la menn? Frè m, w avè w byen. Wè, si m pa ka pran w ak bal, m pito gade wè, m pito al an Afrik pou m manje w. M pa vle w. Pase fanm sa se fanm mwen pou l ye. Yo, ban m rezon an menn, ban m rezon an, ban m rezon an patnè. Kote yon ti bout nèg kout tankou Max. Kote yon ti bout nèg kout tankou Max ka woule bèl machin Mercedes, BMW sa yo. Fanm sa se mwen k pou gen l monchè. Max avèk fanm sa, kisa l ba w? Mande m ak fanm sa la patnè m. Rapid vit la m achte yon ti bout Toyota, Toyota ba w kòmsi pou w ap vire volan wi frè. Sonje, se nou 3 sèl frè a nan baz la. Men poukisa w kite dosye fanm sa mennen w kote jiske la freo? Sa m ap di w la ou p ap konprann. Pran tèt ou menn. Moun sa yo gon zonbi k ap ba yo pwoblèm frè m yo pa ka ansanm. Ou prefere Max mouri oubyen m pran fanm nan? Kiyès nan yo? Yo, ban m di w, ban m di w. Ou konnen lè Max konn bagay sa, l ap di se ou menm ki voye zonbi a dèyè l. M deja di w sa, pa fè m tenten konsa. Pa fè m sa. Se bon zanmi m nèg yo ye, yo p ap janm trayi m. Yo p ap janm trayi m baz. Kounye a m pale w, ou pa kwè m, e pa vre? Nan kisa m pral kwè la kounya? Ok. E kounya sa k plis enpòtan la menn, se solisyon zonbi a. Aprè nou fin jwenn solisyon zonbi a, kounya afè maryaj nou klè. Pa pale. Avanse w la, pa kole nan kò fi sa. Oh! Kobe. Sa k pase w la? E isit m mete w wi ou menm Max sa, isit m mete w. Ebyen ti fi sa ou menm, ou pap janm gen bon tèt menm. Ou vle m gen bon tèt? M ap pale a mennaj mwen de dosye maryaj, men ou parèt ou separe nou. Padon rans. De dosye kisa? Repete pou mwen ankò. Kisa m te di w avè? Oh! Talè, Adasa, sa m wè la? An! Se konsa ou t ap aji avè m lè m te lakay e nèg la w te vle pran nan men m, e pa vre? Demwazèl, retire men w nan lestomak m tande, souple pou mwen. Retire men w kote l ye a. Ou fin chante? Retire men w kote l ye a. Ou fin chante? Ya. Pran men m retire l menm. Ay lakay ou. Kòman m al lakay mwen an? Ou jwenn mwen la pa mennaj mwen di m al lakay ou. Nèg sa se nèg mwen. Kisa? Poze w. Poze w. Epi ou menm si w pa vle baton sa kase nan kran ou, pran valiz ou a deplase. Apre sa m ap tire w anba la. Pa ka gen vyolans Adasa. Silans ou menm nan. Men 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 fout manje fanm nan non. Goumen. Adasa retire retire men. Poze w bay. Ou pa manje l tou. Ou wè la? Jete bra. Tout ey! Tout tan w poko di m wi nou renmen la m ap tikann ou la. Kisa? Kisa kisa? Wè ou menm nan si w pa silans la m ap foure l nan nen w oubyen nan djòl ou. Ou menm n ap renmen jodi a, reponn mwen. Ebyen ok lage m pou m reponn. Lage w pou reponn. Lage m pou m reponn. Non derespektan. W ap pran l pou li w ap pran l pou li. La fout ti lanmou sou nan kòlèt madanm mwen. Sa k pase w la mal? Ah! Ou konn poukisa m ap ba w vag? Ou konn poukisa m ap ba w vag? Manyen m pa manyen. Manyen m pa manyen. Bon men manyen. Ou tande pa manyen. Gade w tenten menn. Ti fi a, ti fi a. Bon men manyen Max. Fè sa w ap fè a. Talè, m pa konprann ou Adasa. M pa konprann ou. Kòm kote kontinye batay. Fè m konprann mwen mwen menm. Fè m konprann. Fè m konprann mwen mwen menm. Ou konn poukisa m ap ba w vag ou menm Max la? Paske gon bòkò k pral lage m nan, m pral lage w nan de pla menm. Ou tande? E sa fè m ba w vag. Epi ou menm Chessy, Chessy o Chessy a. Veye pou m pa fè ni ou menm ni mwen. Fè m desann. Kanpe, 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 kanpe. Sa w di bòkò? Poze w. Kounye a pou pwoblèm m fout gen nan bouda m. Poze w min! M pa mande w esplikasyon. M ba w vag la jodi a epi ou menm m pa vann, m vann, m vann ou m pa fè w kado. Oh! Oh kisa? W ap vole pran m? Men mete m fo bizou pou ou m ale papa. Fèy non. Vòl toujou anba. Ale! Deplase min! Ou pa prale? Deplase w! Oh oh! Ale min! Deplase! Talè, talè. Mwen se pa ak madanm mwen m deplase. Ban pou presyon sa non mwa sa. Ale Max! Ale! Ale! Epi ou menm nan. Èske w konn sa? Wi. Ou konnen lè misye vin konnen ou dèyè mennaj li a, l ap panse se ou menm k ap voye zonbi a bay pwoblèm. Bon si se mwen li tap pi bon monchè, bon si m te ka jwenn zonbi sa m te di zonbi sa chache 50 zonbi met avèl ankò. Son machin pa kraze misye non. Oh man! Pou yon fanm w oblije aji konsa patnè m. Ou wè ou menm, depi jodi a menn, m tou di w sa klè, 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 m pa fè w konfyans ankò. Paske ou te ka fè m sa tou. Paske se nou 3 frè a. Si w arive fè misye sa, se pa mwen menm pou pa ta fè sa. Sèlman, sèlman nèg, m ap veye w. M kraze yon dwèt yo. Freo, konsa w reyaji pou frè w la. Monchè, bon zanmi twonpe tande. Pa gen pwoblèm. Antouka, n ap toujou frape, n ap toujou ret baz. Baz p ap trayi. Oh! Max, se pa desann vre? Men men ale ki te fanm nan la, vini, vini. Vini cheri. W ap rale l moute, rale l moute non. Ou konn sa k pase? E pou mwen avan mi, pou mwen avan li ye. Bebe, pran valiz la n ale. Ou konn sa k pase Kety? Kounye a la ou nan pa mi, ou nan deplane. Ou konn sa k pase? Kote w wè m, pase wout. Pa konnen w m se sè Melissa, o se ti sè Melissa w pral kanpe pale avè m. Apre sa mwen menm Adasa. Mwen menm Adasa. Sèl sa m di. M ap fout kase pato w. Ou fout gen moun nèg, ou fout gen moun nèg w ap fout anmède. Ey! Non, non, ok, ok. W ap jwenn avè m. Ey, gade yon fanm. Mwen menm m ta ye avè w, ti gèp, ti gèp. Ou t ap rache zòm, ou t ap manje ti kal pa ti kal. Ou t ap rache. Bebe, bebe pa fòt mwen non. Pa di m se lach. Pa di m se lach. Gwo koko makak sa k te nan men fanm nan m pa t ka fè anyen. M pa t ka fè anyen. Kounye a zonbi nan bouda nou, adasa nan bouda nou. Vin ale. Aprè nou, sa k ap fèt. Ou pa ta fè m sa vanjans, vanjans. Tracy mwen pa merite.